Mwen pral esplike yon kesyon klè. Le 13 février, Jovenel, prezidan Jovenel, bay, jisteman, 5 milyon de goud pou yo bay Anel. Pou l te ka vini. Talè, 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 talè. Senatè Youri, pale vit. Pran san w, pran tan w. Pran san w, pran tan w. Ou nan chita tande. Nou ka fini a 3 zè di maten. W ap tande? Wi, n ap tande. Wi, peyi ap tande w, senatè. Ok. Avan, avan, senatè, avan w kontinye. N ap di tout moun yo, e moun k ap tande radyo yo, pran plim yo, pran kreyon yo, make tou. Epi tande byen. Toujou bay dat li menm. Gen anpil moun ki konn fè sa, senatè, kòmsi anrejistre kèk voice epi lage l. Anrejistre kèk bagay nan emisyon an. Yo te anrejistre. Ann ale. Paske mwen menm, e petèt nan, e m te di sa nan Zenith deja, men se pa t nan emisyon sa, se te nan emisyon Josué Elia. Mwen te di ke gen 5 milyon de goud prezidan Jovenel voye bay Anel, e pou ke li te vini Pòtoprens, li te vini nan manifestasyon opozisyon sou uityèm jou lòk la, li te vini pou ke li te prepare diskou l la. Paske prezidan an te fè 8 jou l pa t pale. Etan done ke li pa t jwenn pawòl pou l te di, paske le 17 oktòb li te di li pral fè Petro Caribe, li pa fèt. Le 18 novanm, li te di pèp la e ke l tande yo, li pral aji, li pa fè l. Donk, le 13 fevriye, li pa t gen anyen pou l te di. Men yo moute yon estrateji apre yon reyinyon pou yo fè Anèl vini, epi, etan done ke yo konnen Anèl pwal vini, pou yo te di ke opozisyon an se a bandi yo t ap manifeste. Pou sesi, yo debloke 5 milyon de goud. Men nan 5 milyon an, pa genyen jisteman 5 milyon ki rive. Kòb la te pase nan ministè lenteryè, e ministè enteryè te antann li avèk yon anplwaye pou yo pote kòb la ale, jisteman, e te gen anpil lòt otorite ki te yo menm nan kesyon an, men se 3 milyon de goud ki rive jwenn Anèl. Sa vle di Anèl pran mato 2 milyon. Wi, li pran mato 2 milyon. Kiyès ki ba l mato sa, senatè? Hein? Kiyès ki ba misye mato sa? Monchè, mato a, m pa konnen egzakteman. Li ka, li vini de ant anplwaye enteryè yo e yon seri de otorite nan Latibonit la. Men m pa konnen egzakteman, sa fè m pa di l. Men misye jwenn 3 milyon. Lè misye jwenn kòb la, misye vini isi. Aya papa. Misye. Alo? Non, m di aya papa, ou mèt kontinye. Wi. Donk, kounye a, lè misye rive Pòtoprens, misye rantre nan kesyon de manifestasyon an, li fè cho pou l te fè a, e diskou a tou konstwi pou ke nan aswè prezidan an vin di e ke opozisyon an nan bandi, li nan dwòg, yon fason pou ke yo te jisteman panse atire atansyon anbasad amerikèn pou di anbasad amerikèn men sa opozisyon an fè. Donk se te cho a. Mentnan, Anèl, yo, Anèl arete, e lè Anèl arete a, mwen panse ke jodi a, ebyen, Komisyon Etik Anti-Koripsyon ki te deja ap mennen ankèt la, nou rete yon sèl enfòmasyon jodi a. E m panse enfòmasyon sa a, jisteman, gen anpil kontak ki etabli pou nou konfime l, paske jodi a, pran kòb nan Leta, bay, voye bay yon bandi, ebyen, se yon krim ekstrèmman grav. Mwen panse ke jodi a, nan opozisyon an, fò nou montre popilasyon, e sesi, e pa pou di w prèv a lapui, paske mwen deja, e mwen menm, m pa bay non yo la, Mèt Moreau sèl, mwen gen tout non chèn ki te pote kòb la. Mwen gen tout non moun ki te pran 2 milyon goud la. E jodi a, mwen mande, e sesi mwen mande l ofisyèlman a otorite lapolis yo, kòm senatè, pou yo konplete enfòmasyon pou mwen. Dayè, mwen bay lapolis non moun ki te pote yo, e mwen di yo men kòman enfòmasyon an te pase. Dayè, yo kòmanse jwenn enfòmasyon. Sa vle di ke ou gon prezidan de la repiblik ki voye kòb ba yon chèf bandi pou l prezante e Pòtoprens, apati de la pou l ka gon diskou. Dezyèmman, ou te wè ke genyen e senatè Delva ke yo te di ki pale avèk e Anèl pandan 24 fwa, daprè sa senatè Senatus te di l. Mwen menm mwen kwè ke jodi a, tout verite a, yo pa di l, se ke prezidan an konn itilize telefòn senatè Delva pou l pale a misye. Èske w konprann? Sa di gen de lè yo rele, se prezidan ki pase pa telefòn nan pou ke li. E Jov ki just pale a misye? Wi, li pale avèk misye. Donk, ceci veut dire que non sèlman gen kòb ki voye, men si y al gade nan vwa yo, y ap wè lè telefòn nan fèt, se misye k ap pale avè l. Donk, sa vle di ke jodi a, sitiyasyon an grav e nou menm nan opozisyon an, fò n pa rete aladefansiv. Fò nou mete enfòmasyon yo deyò, fò nou mobilize popilasyon an, paske la a Pòtoriko, enfòmasyon ki soti montre ke gon gouvènè k ap joure moun, k ap fè, k ap joure fi, k ap trete moun mal, li pa, 48 è tan, l oblije bay demisyon l. Donk jodi a mwen panse ke gen yon mobilizasyon ki te fèt Pòtoriko sou sa. Jodi a fò nou pa kontinye ap gade sa Jovenel ap fè e oubyen ap dezine premye minis, sa se sinema yo ye. Jodi a mwen panse ke gen de enfòmasyon nou menm sitou ki nan opozisyon enstitisyonèl la kòm senatè pou nou kenbe, pou nou bay yo epi pou nou mete kominote entènasyonal la jisteman devan responsablite l, men pou nou pran responsablite nou, pou ke lè enfòmasyon sa yo bay, pou nou konnen ke se yon bandi ke n ap chase. Menm jan w wè jodi a, y arete Anèl, ou wè moun Pòdepè te soti, yo di yo pran Anèl, yo rete Jovenel. Jodi a nou pa an afè jisteman yon prezidan, nou an afè a yon nèg ki gen yon konpòtman de bandi e ki aji an bandi. E jodi a, revolisyon li vin nòmal, li vin legal, paske ou pa ka aksepte ke gon moun ki gen konpòtman bandi sa nan tèt ou, sinon ou menm, swa si w se yon rezinye, ebyen ou vin sanble yon bandi tou, paske w se yon rezinye, il faut que nou tout nou pran responsablite nou. E ou pral wè yon kesyon. Yè, nan entèvyou ou fè Mèt Morin an, lè w tande Odma ap pale de pwofàn, l ap pale de depite pwofàn, li di w egzakteman ki moun ki ame l, li di w kiyès ki bat kòb li, e depite pwofàn, se nan majorite a ke l ye, se bra dwa Jovenel. Sa w wè senatè ap Gato ap pale a, se nèg sa yo k kontwole ladwàn. Se la yo pran kòb la pou yo achte zam pou yo bay bandi, pou yo ka kenbe pouvwa, e pandansetan, yo redui resèt ladwàn nan de mwatye. Gon enfòmasyon ke m menm ka ba yo di o kondisyonèl, yo di m se misye k fè wolè nan baz yo nan distribisyon lajan. Egzakteman, donk se kòb ladwàn nan k ap fè relè. Lè w tande misye di w li gen kapasite pou l reziste pandan 3 jou, se kòb ladwàn yo k achte katouch. Misye di 100 mil dola katouch pandan 3 jou l ka tire. Egzakteman, donk sa vle di ke, e lè misye di w la, mwen menm, mwen konnen matyè a, mwen konnen kesyon an, misye gen katouch vrèman. E li vin an rebelyon pa rapò a nèg sa yo, paske yo te gen de pwomès ke yo te fè yo pa t kenbe, men yo vin nan sitiyasyon ke nèg sa yo, se yo k mete kesyon an la a, se yo ki fè ke jodi a, ebyen, ou gen tout pwoblèm sa a nan mitan Latibonit, e se yo an jeneral ki kenbe kesyon, se te pou anpeche ke pèp pran lari. Donk sa vle di ke sistèm banditis la, li pati de Jovenel, li etann a akolit li yo, e li itilize kont popilasyon an. Kòman ke jodi a ou panse ke avèk yon sistèm konsa ke ou pral pale de gouvènman, ou pral pale de lòt bagay? Li pap gen okenn chanjman, sistèm la vin pi grav, e mwen panse jodi a nou dwe kanpe, premyèman, pou nou pran dokiman nou, paske la a mwen menm m ap di w sa w wè m ap di w la, se yon senatè k ap pale, mwen pa nan voye monte, tout nèg konnen dosye m an jeneral mwen pran tan pou m fè yo, men lè m fè yo, lè w wè m ap pale de yo, se paske yo gentan ekri deja. Mwen remèt rapò Petro Caribe, mwen remèt rapò Dermalog kote m montre Martine gon transfè ke l fè de 10 milyon dola, gen 2 milyon yo pran an Afrik di Sid, yo voye kòb sa pou li, se 8 milyon k rive an Almay, jiskaske konpayi an mande lòt 2 milyon, yo oblije fè yon transfè de 2 milyon pou li, ki pa ekri nan kontra a. Donk sesi prèv a lapui. Ou wè jiskaprezan, rapò sa a yo poko janm mete l an etid nan Sena a. Senatè Youri, alo senatè Youri. Wi, wi. A ki stati Martine transfere kòb? Se yon premyè dam. A ki stati? A ki kalite? Men sa Martine fè. Martine monte a Cannes an Frans, kote ke li fè kontra a, li di konpayi an l ap ba l kontra a, konpayi an vin Ayiti, l al jwenn direktè a, yo tou siyen kontra avè l. San apèl dòf. Yo fè yon kontra gre a gre. Alò ke lwa nou, konstitisyon nou di, dè ke kesyon an depase yon milyon dola, fò yo fè l. Fò yo fè e apèl dòf la. Kòm yo bay konpayi an kontra a, yo gen yon ritoun sou 27 milyon 200 mil dola. E nan ritoun nan, nan premye transfè a, gen 2 milyon ki kenbe. W ap wè ke 10 milyon ki transfere a, li pa soti de Ayiti l al ann Almay. Li pase Afrik di Sid. E se Afrik di Sid ke yo kenbe 2 milyon, yo voye 8 milyon, e se 2 milyon sa a ki sèvi jisteman kòm koutay ke yo fè sou kòb la. Donk, sa vle di ke, e pa bliye, nèg ki Afrik di Sid, ki kontwole, e nou konnen ki te gen enfliyans laba, se Lamothe. E n ap wè ke nèg, moun ki anbasadè a Pari a, ki te anbasadè a Pari a, se kouzin Lamothe. E se anbasadè a Pari a ki rantre nan kesyon de Dermalog la. Bagay yo pa senp. Donk, lè w tande ke kòb la, li soti la a, ebyen moun ki fè relè an Ewòp la, se anbasadè, anbasadris la. Donk, sa vle di ke jodi a, se sistèm sa a ki monte. E sistèm sa a, kòman w ka panse jodi a, ou pral rete, y ap fè yon gouvènman ladan l, epi nèg ap di ke yo pral fè chanjman? Ki chanjman? Kisa yo ka fè? Mwen konnen ke jodi a, apati de sistèm finansye a ke nèg yo genyen, gouvènman se yon bagay de doublure ke li ye, li la pou la fòm, men tou sa k ap fèt yo, yo fèt apati de la. E mwen panse ke jodi a, sa k pi enpòtan an, se ke lè w fin dekouvri vòl Petro Caribe, 4 milya 200 milyon, vòl Dermalog, pou le moman, m pa gen prèv pou 27 milyon, men m gen pou 2 milyon. E kesyon de bandi k ap itilize, ke yo voye kòb ba yo. Dayè, senatè Senatus te dwe pale de sa. Fò l di ke gon kat de tout bandi yo a ki moun ke yo lye nan palè. Li te di l nan komisyon an, mwen mande l pou l bay li, paske si l pa ka di l, ke l bon wè l, ke mwen menm m ap di l sou Zenith. Chak bandi gon patwon ki nan palè. E nan sans sa a, mwen panse ke jodi a, lè w gon sistèm kote ke fòs piblik la, yo pran l, yo mete l nan nivo sa a pou ke yo ka fè bandi ranplase l. Lè w gon sistèm kote ke sistèm finansye a, yo metrize l, sa k antre nan ladwàn nan, mwatye chanje an ameriken pou yo kenbe l. Lè w gon sistèm kote nèg k ap jere Leta a, se pa minis la yo mete, men se de lòt moun ki gen rezo yo k ap jere l. Enben, kisa ou ka fè jisteman pou yon pèp ayisyen? Kisa yon moun ka rantre nan kesyon sa a pou w pa anfouraye tèt ou? Donk, jodi a, mwen panse ke nan opozisyon, fò nou pwoaktif. Pwoaktif, paske jodi a, lapolis vin arete Anèl. E arete Anèl la, mèt Osèl ou mèt Moren, lè gen enfòmasyon, Anèl parèt nan lopital la, li parèt sou yon fo non, sou yon non de Peter. Lè l parèt, Anèl genyen jisteman non ki ekri bò lestomak li. E se yon moun ki wè non ki rele lapolis. E lè l wè non l rele lapolis la, pa bliye, nèg ki te avèk Anèl yo gentan ap chape. Men Anèl li menm, li gentan pase nan yon lòt chanm, li antre nan yon matla gonflab. E lè l antre nan matla gonflab la, lapolis vini yo pa wè l. Se yon polisye pandan l ap soti ki pase nan yon ki frape matla a, epi bò a bouje, yo arete l. Paske yo te gentan ranje pou li, pou ke li vini la a, pou ke li te pran swen e li retounen. Donk sa vle di ke jodi a, lapolis, alo? Wi, ou mèt pale. Lapolis ki fin fè travay sa a, li dwe kontinye paske egzekitif la pa t dèyè ke Anèl yo retwouve l kote l ye a. Li pa t dèyè ke Anèl vin nan prizon. E la ankò, mwen panse ke jodi a, sa k pi enpòtan pou lapolis, pou ke yo montre yo ke se yon enstitisyon ke mwen menm mwen te ladan l lan, se pran tout enfòmasyon yo pou ke jisteman swivi ka fèt. Paske jodi a, kote Anèl ye a, Anèl n'est pas un produit, mwen ka di, se vre, sosyete a pa rapò a jan l ye a, ebyen, jan sistèm d'inegalite a ye, ou ka jwenn anpil moun, ebyen, ki rantre nan banditis. Men Anèl, se pa senpleman se pwodui, se yon moun ke egzekitif la, pouvwa itilize pou l fè sa l vle, swa tanto kont opozisyon, swa tanto nan Latibonit pou eseye, kenenpòt, menm si gen eleksyon, anpeche moun al vote, ebyen, swa jisteman itilize l pou fè diskou pou Etazini Damerik. Donk, sa vle di ke jodi a, mwen panse ke lapolis gen yon gwo wòl pa rapò a sosyete a. E m adrese m dirèkteman a Gédéon, dayè, ke gen anpil mouvman k ap fèt pa rapò a fen manda l, mwen kwè ke direktè Gédéon gen yon gwo responsablite la. Yon responsablite pou jwenn enfòmasyon yo e etale enfòmasyon yo, paske jodi a gen de enfòmasyon nou bezwen pou n konplete dosye kesyon de 13 fevriye a, gen de enfòmasyon nou bezwen pou konfime de moun ki asasine, kote l soti, gen de enfòmasyon ki pral ede nan masak Lasalin, kote tout moun sa yo ki fin mouri, e ke gen wòl ki te jwe, kote gen nèg ki te soti Latibonit vin antre isi, gen de enfòmasyon ki pral soti pa rapò a banditis deta a. Mwen panse ke jodi a, ebyen, pwosè sistèm sa a, fò l fèt non sèlman atravè Petro Caribe, Dermalog, men atravè sistèm sekirite a ki tounen yon sistèm de bandi sekirite. Donk, oubyen banditis deta. Mèsi, senatè Youri. À moi de vous remercier. Mèsi.